Epi apre sa, lè yo vin aprann m te fè 9 an san madanm, m tann madanm mwen, apre 9 an nou tounen. Kounye a w wè yo tout vin ap ban m kado, y ap bay chanèl la kado, y ap ban m kado, ou konprann? Men kounye a, si m fè tout efò sa yo, epi tout moun konn ki moun mwen ye, m pa di. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenveni sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, m pral fè nou tande Pastè Rosiny ki t ap pale, ke li t ap pale avèk moun k ap pale mal, ou di mwens moun k ap pale lèd de li. M pral fè nou tande yon ti kal videyo kote li t ap pale, epi li t ap di, Li menm li fè tout sa l kapab, paske li menm tou se lòm li ye. Li fè tout, tout, tout sa l te kapab pou pitit li, pou l met pitit li nan plezi, pardon, pou l met madanm li nan plezi. Epi depi tan sa a madanm li te kite l, bagay sa yo, pa t gen moun ki te janm pale. Se kounye a li wè moun ap pale de li e anpil moun ap pale l mal. M pral kite nou gade videyo a. Epi aprè nou fin gade l, mwen m ap ba nou kisa m panse de videyo a. Men nou konnen sèl fason nou kapab sipòte m se like videyo a, pataje l ak moun ou konnen ki ka renmen l, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, epi kòmante anba. M ap fè nou tande videyo a, epi n ap pale nan yon ti tan ankò. M bloke yo. Epi apre sa, lè yo vin aprann m te fè 9 an san madanm, m tann madanm mwen, apre 9 an nou tounen. Kounye a w wè yo tout vin ap ban m kado, y ap bay chanèl la kado, y ap ban m kado, ou konprann? Men kounye a, si m fè tout efò sa yo, epi tout moun konn ki moun mwen ye, m pa di e mwen k pi bon ke tout gason, m pa di e mwen k pi pèfèk, pa gen moun ki pèfèk, men si m ap fè tout efò sa yo, la pou pitit mwen, la pou madanm mwen, m ap travay, m pa viv de TikTok, m pa viv de YouTube, m pa viv de Facebook, non. M pa pral dakò moun joure m ankò mwen. M gen 50 an e granmoun mwen ye. M pa pral dakò pèsòn moun joure m. Si m potko granmoun oke. Nou pa ka gon granmoun pou n ap joure granmoun nan. Non, pa gen bagay konsa. On lè pou m preche levanjil, on lè pou m chante, epi on lè pou m rilaks avèk fanatik mwen yo. M bezwen 2 sevre anba live la, m pa bezwen anpil. M bezwen 2 sevre anba live la. Ou wè tout sa se nan yon vila m desann la, se nan yon vilaj mwen desann nan Punta Cana. Punta Cana. Hein? Si m ap fè tout efò sa yo mezanmi m pa pral dakò pèsòn moun joure m. Dam ki sot joure m talè a, se nan lòt moun pou l gade m, nan lòt paj. E sesi, m pa di yon moun pa ka bay opinyon, yon moun pa ka ban m yon konsèy, yon moun pa ka ban m yon ide. Men depi se joure w joure m ap bloke w. Paske ti grenn ou menm pa ka fè ti tak mwen pa mache. Hein? Men kote m desann, tout sa se yon vila, yon vilaj. Sa w pral di m la? M mennen pitit mwen an vakans, m mennen madanm mwen an vakans, m mennen blan an vakans, m mennen Jemèn an vakans. Hein? M mennen pitit mwen an sekirite, sitou e pou la premyè fwa m mennen yo Sendomeng. Ok? So bey make sure anyen pa rive. Ou wè dam sa k sot joure m la talè a? Si yon bagay te rive l t ap kontan? Ou wè sekirite? Ou wè? Nou gen sekirite la k ap ba nou sekirite 24 sou 24. Nou gen moun k ap ba nou sekirite 24 sou 24, ou wè? 24 sou 24. Èske nou tande? Èske nou tande timoun? Nou tande? Men, yon sèl ti kritik mwen m ap pote. Se vre, nou se lòm. Nou sou tè a toujou timoun. E toutan n ap viv sou tè a, nou se lòm. Nou ka fè nenpòt erè. Kèlkeswa l pastè, kèlkeswa l evanjelis, kèlkeswa li dyak, kèlkeswa, m pa konnen sa l ye a. Nan yon segond la, nou ka komèt yon grav erè. E nan kominote pa nou an, lè w komèt yon erè, se kòmsi tout sa w te fè ki bon yo, yo pa vo anyen nan kominote pa nou an. Nou konn sa deja, timoun. Ok, mwen menm, nan sa l di yo, gen sa m dakò, gen sa m pa dakò avè. Paske ti kritik m ap pote mwen menm, Pastè Rosiny. panse sèlman pou tèt li. Li pa panse ansanm avèk moun li gen anfas li yo. Paske, ok, ou gen fanmi, ou gen pitit, madanm, bagay sa yo, men pa bliye se pastè ou ye, ou pa jis yon frè. Sa vle di ou gen yon legliz sou responsabilite ou. Ou konprann sa m di w lan? Nan legliz ou gen timoun, gen bebe, gen fi marye, gen gason marye, gen jèn fi epi gen jèn gason. Sa vle di ou gen tout kalite moun anfas ou. Lè w gen tout kalite moun anfas ou, gen yon jan pou pale, gen yon jan pou pa pale. Paske, se vre, travay pa nou an nou menm nou dwe fè l. Depi nou fè l, nou klè devan Bondye, paske travay pa nou an nou menm nou klè sou li. Men, lè w fè yon reyaksyon ou parèt pi klè toujou, lè sa a tou, pa gen moun ki ka pale w mal. Epi tou, pale mal la, li toujou la. Li toujou la. Kèlkeswa w fè byen, yo pale w mal. Ou fè mal menm bon, y ap koupe kou nèt. Èske nou tande timoun? Li pale pou tout la sosyete oubyen pou tout la repiblik. Nou menm, si nou vle konprann, n a konprann. Paske l fè konnen granmoun pa joure granmoun. Tout granmoun regle biznis pa w, li menm l ap regle biznis pa l. Èske nou tande? M espere nou te renmen videyo a. Si w te renmen l, nou konn sa pou nou fè deja. Kite yon like pou mwen. Lè ou like, ou pèmèt YouTube pibliye videyo a pi lwen e konsa tou n ap grandi. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Epi kite kòmantè pa w pa anba. N ap wè nan yon lòt videyo trè pwochèn. Tchik tchik. Tchaw!